Bonjou, bonswa, byenveni sou paj mwen an. Non mwen se Daphné e li yon plezi pou mwen avè w jodi an. Depi nou wè lè sa, nou konnen ki lè li ye. Eskize m jodi an, mwen dèyè an. La nan lakou mwen, mwen pral fè kèk travay. So mwen abiye yon lòt jan, ok? But nonetheless, an nou fè yon ti videyo, ok? Mwen wè yon sijè de Dora sou entènèt la. Dosye Dora a se yon dosye ki vrèman sansib, se yon dosye ki pou fanmi, se pa yon dosye pou mwen menm, so mwen p ap pale de sa. Men, se sa m ap di, fè atansyon avèk sa nou mete sou entènèt lan, fè atansyon jan nou prezante tèt nou sou entènèt lan, fè atansyon jan nou pale de fanmi nou sou entènèt lan, fè atansyon avèk entènèt lan, paske anpil bagay nou di, se yon diksyonè pou lavi. E pèp la ap toujou fè nou sonje, menm lè nou bliye. Ok, so fè atansyon. Yon ti konsèy sèlman m te ka ofri, paske mwen pa jij, mwen pa yon terapis, mwen pa yon konselè, so m pa ka jije okenn moun. Paske jodi an se pou ou, demen ka pou mwen. Yon ti konsèy m te ka ba ti dam nan, se fokis sou tèt ou. Focus on yourself, love. Pase tan avèk tèt ou. Get to know yourself. Aprann konnen kiyès ou ye. Ok, ou gen de timoun, sa pa la fin du monde. Ou pa premye fi sa rive e ou pa dènye fi sa k ap rive. Anpil nan nou, nou nan relasyon n ap soufri an sekrè. Ok? Anpil nan nou, n ap pran anpil abiz nan men gason. I think that's how you say it. E anpil nan nou, nou rete paske ke nou gen timoun, ou nou pa vle ale, kiyès k ap fè sesi, kiyès k ap fè sela. Sa nou mal konprann, lè nou rete nan yon sitiyasyon tankou moun nan ap abize w, ou domaje timoun nan plis. Men fè asesman an, apre sa ou menm ou konnen kiyès, ou konnen kisa ou ka fè. Lè w konnen kiyès ou ye, ou renmen tèt ou plis. Gason pa ka fè w kenpòt bagay, ok? Gason pa ka betize avè w, paske ou konnen kiyès ou ye. On ti konsèy, sispann fè djòlè pou gason. Sitou gason ayisyen, sitou gason ayisyen. Sispann fè djòlè pou gason ayisyen, paske yo engra anpil, ok? Ou pa jamè fè anyen pou yo. Moun pa bezwen konnen ki machin w ap woule. Moun pa bezwen konnen ki konbyen kay ou genyen. Moun pa bezwen konnen vi pèsonèl ou. Moun pa bezwen konnen biznis ou. Paske ou wè pèp ayisyen, se yon pèp ki vrèman jalou. Mwen wè sa. Wi, mwen pa leve an Ayiti. Wi, mwen pa fè etid mwen an Ayiti. Men se ayisyen mwen ye e mwen swiv. Ok? So, fè atansyon. E pa tout bagay w ap fè pou di moun sa. Ou pral achte yon kay, fèmen bouch ou. W ap meble kay ou, fèmen bouch ou. W achte yon machin, fèmen bouch ou. Pitit ou ap fè pwogrè nan lavi li, fèmen bouch ou. Ou marye, oubyen ou pral marye, fèmen bouch ou. Ok? Bondye ap beni w, fèmen bouch ou. Paske Ayisyen pa renmen wè lòt Ayisyen parèy yo ap fè pwogrè. So, fè atansyon. Yon lòt ti konsèy m te ka bay ou menm, ankò yon fwa, mwen pa yon jij, mwen pa yon terapis e mwen pa yon counselor. Men, m ap obsève, paske li sou entènèt lan. So, yon lòt bagay m te ka di w ankò, lavi pèsonèl ou rete lavi pèsonèl ou. Sa k ap pase anndan kay ou, moun pa sipoze konnen sa k ap pase anndan kay ou. Lè m wè w sou entènèt lan, mwen wè se yon bèl dam, ok? Mwen wè anpil moun ap pase anba tenten, o li soti lwen, o li menm menm li pa konn abiye, o rad la lou sou li. E lè w ap gade moun yo k ap fè konparasyon an, ou pa wè ki diferans lan, ok? Ayisyen toujou ap jije moun pa aparans, o li mete sesi, li mete sela, li pa konn abiye, li pa konn sela, cheve l pa fèt. E ou menm? Se sa k enpòtan pou ou? Non, si moun nan pa genyen, ou vle l al vòlè, e lè l kòmanse fè ti efò an, nou kòmanse ap jije. Ba l tan pou l ka, how you say, ba l tan pou ka pran, ba l tan pou breathe, ok? Yon lòt ti konsèy m ka ba w ankò, ma chérie, se Be selfish avè tèt ou, ok? M pa konn kòman pou m di selfish an kreyòl, but be selfish avè tèt ou, ok? Pa kite moun fè w fè tenten. Dora, lè m ap gade w, mwen wè yon rèn, ok? Mwen wè yon fi ki vrèman genyen anpil kouraj. Mwen wè yon fi ki vrèman ap batay nan lavi an pou l rive nan yon degre li sipoze rive. Mwen wè yon rèn. Dora, lè m ap gade w, mwen wè yon manman, mwen wè yon sè. Dora, lè m ap gade w, mwen wè ke ou fè kèk ti erè, ou aji avèk anpil emosyon, men sa pa ou menm, ok? Sa pa vle di ou sòt, sa pa vle di ke ou enbesil. Sa vle di ke ou fè yon erè nan lavi an e w ap korije erè an. E Dora chérie, écoute, ranje bouch ou lè w ap pale, ok? M pa di nan tankou kèk pawòl w ap di, kite l pou fanmiy ou, ok? E pa mennen sijè pèsonèl ou sou entènèt la ankò. Ok chérie? Mwen pa rekonèt ou, men mwen wè l. That's it. So, m pa la pou m jije, m pa la pou m fè terapis pou ou, paske m pa yon terapis. M pa ofri counseling sessions. Men si m ka ba ou yon ti konsèy, kòm se Ayisyèn ou ye parèy mwen, fè atansyon ma chérie. Ok? Anyways, pa bliye pou ka komante, pa bliye pou abone, pa bliye pou pataje paj mwen an, e anplis tou al follow paj mwen an sou YouTube mwen. Mwen renmen nou. Bye bye.